Balèn nan fè nou toujou rete briye nan tout kote nou pase. Guys, pèp jwif la, li toujou rete briye nan tout kote, nan tout peyi l pase. Ok? Se sa k fè nou, yo te ban nou pwoblèm ann Ejip, se sa k fè yo te ban nou pwoblèm ann Almay. Ou pa janm konnen si nou p ap gen pwoblèm ankò, paske toutan nou rive yon kote n ap briye, moun rayi nou. Shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen an moun. Mèsi. Mèsi a ou menm k ap gad Léa Lapin lontan ki pa janm abòne, but se videyo sa ki pral fè w abòne, mwen di w mèsi pou sa. Ok guys, ou menm tou guys ki poko gen m sou Instagram, al swiv mwen sou Instagram ki se Léa Lapin 22. Oh, sorry, m te gen kas nan zòrèy m. Jodi an guys, mwen pote yon ti videyo pou nou. Jan nou ka wè l nan tit lan, poukisa nou menm medam jwif yo nou limen balèn, ok? Gen anpil moun k ap poze m kesyon, Léa, èske jwif yo limen balèn? Wi, nou menm nou limen balèn, ok? E m ap ban nou kèlke rezon poukisa nou menm jwif yo nou limen balèn. Pandan m ap di sa, avan m kòmanse videyo a guys, mwen gen yon fanatik mwen ki voye yon pakèt balèn pou mwen, ok? Paske li t ap di m, Léa, èske jwif yo limen balèn? M di, ya, nou menm nou limen balèn, paske balèn fè yon pakèt bagay nan lavi nou menm jwif yo, e sa fè nou limen balèn. Epi, li di, oh, ebyen ok, mwen gen yon konpayi, yo fè balèn, ok? Men se balèn dekorasyon, guys, sa se kat lan. M pral montre nou men bwat lan. Li voye yon pil balèn pou mwen. Men bwat lan guys, m pa konn si n ap byen wè li. M ap montre nou balèn nan. Lè m resevwa li, konpayi sa Repiblik Dominikèn, Santo Domingo, konpayi sa ye guys. Se Aya Magic Candle balèn. Nou konnen candles se balèn. Yeah guys, se Aya Magic Candles. Se bèl ti kat sa li voye pou mwen, li di m Dear Léa Lapin, enjoy your gift. Aww. Merci beaucoup, merci beaucoup Aya Magic. Merci beaucoup pou balèn yo. Guys, anvan m kòmanse videyo a, ban m montre nou balèn yo. E li te voye koulè li konnen ki prale avèk lakay mwen. Wow! Kounya m ap gade yo, guys. Yo vini lontan, m potko janm gen tan pou m fè videyo a. Ooh, santi bon! Sa a se balèn pou dekorasyon li voye pou mwen an. Ok? Ban m montre nou kantite a. Wow! Oh, li voye anpil. Li di m konsa, sit lan gon ti pwoblèm, guys. Oh, li voye 3. Men jan l parèt, guys. Se konsa lè m mete li sou sa, li parèt. M pa ko limen l, men nou imajine kòman l ap bèl. Epi l ap fè kay ou santi bon. Very nice. Li vrèman bèl, guys. Aya Magic Candle. Anmwe. Li voye, guys, 3 balèn li ye. So, kòmsi pou fè dekorasyon. Nou wè, talè m ap montre nou l byen. Se Aya Magic Candles. Kòm li di m konsa, sit lan gen pwoblèm. Yo te konn vann vrèman. Yo te konn vann sou sit lan, sit entènèt yo an gen pwoblèm. Mwen t ap pale de balèn, m te gen yon videyo pou m fè. M te gen yon videyo m ap fè pou m eksplike nou poukisa jwif yo limen balèn e m tou prezante nou balèn pa l la. Pou le moman, yo pa vann online akoz de sit lan gon pwoblèm. Men m panse lè sit lan, m te di l sa, kon sit lan reouvè, fè m konnen pou m fè yon pwomosyon pou li, pou nou ka al achte balèn nan men l, guys. Se yon moun ki fèk kòmanse, se Sendomeng y ap viv, ankouraje yo. M pa ka di nou ankouraje yo kounye a paske sit lan poko ouvè. E m ap toujou kenbe nou enfòme depi sit lan ouvè. Menm si se pa yon videyo m fè pou yo, m ap mete l sou Instagram mwen, m ap mete li sou kominote mwen, guys, pou n al sipòte l. Yo vrèman, gen bon moun nan peyi a toujou, gen bon Ayisyen, pa vre, guys? Li vrèman bèl. Li cute. Ou konnen menm koulè kay mwen. Li vrèman bèl. Yo santi bon. M pral limen yo. M pral limen yonn aswè a la. Mwen, m toujou renmen limen balèn, guys. Tout moun ki konnen mwen, konnen Léa toujou renmen limen balèn paske m fè alèji a sant manje. Depi m ap fè manje, m pa ka pran sant lan. Pa ka pran sant manje a. Ah, Tout vit mwen toujou ouvè. Lè w wè manman m la, guys, li fè manje, m di, "Manman, kay la santi manje." Manman m di, "Ou menm ou tou ap pran sant manje." Konsa m ye. M alèji a sant manje. Depi w wè manje ap kwit, nou konnen Ben se yon moun ki renmen fè manje. Wè, m vin pale yon lòt, yon sijè, wi, m ap la, m ap antre nan lòt bagay. Nou konnen Ben se moun ki renmen fè manje. Guys, m konn ap gade yon film avèk Ben. Li di m, "Leya, fè yon ti tann, yon segond. M pral chèche yon bagay pou m manje." M panse se yon bagay Ben al pran nan frijidè a pou l al chofe. M konnen lè m rive, guys, mwen wè Ben se manje l ap fè. Lè m gade m wè Ben se manje l al fè, guys. Manje l al fè. Li pa menm al chofe yon bagay non, l al fè manje. Lè konsa sant lan. E nou konnen mwen m toujou an dayèt. M di Ben, lè l ap vin ofri m, m di, ou konnen m nan dayèt, men sant lan tèlman ap moute nan nen m, gen defwa m goute yon ti bagay, gen defwa m di non, m p ap goute. Yeah, guys, ok. Avan istwa lan, gon moun ki di, Leya tou ap bay yon ti istwa. M di w gon ti istwa nan tout videyo m yo, guys. M gen lòt istwa m pral ban nou toujou, wi. Ok, poukisa m fè videyo sa jodi an? Pou m eksplike nou enpòtans ki genyen lè nou limen balèn. Hachem, se li menm ki Bondye an kreyòl. Lè m di Hachem, m ap pale de Bondye an ebre. Ok, si m di Hachem, paske nan videyo sa m pral plede di Hachem, ok? Hachem, li te kòmande nou pou nou limen balèn. Li te di shomer, shomer an ebre, shomer ki siyifi gade, sa vle di gade, oubyen kenbe, ok? Epi li te ban nou zachor, zachor lan ki siyifi sonje. Sa vle di se sa k fè nou toujou limen balèn. Se pou nou gade, paske Bondye te di nou fòk nou gade limyè toujou limen nan fanmi nou, nan fwaye nou, e fòk nou kenbe l tou. Sa k fè nou limen l lè Shabbat, ok? Men balèn li pa la pou nou limen ke Shabbat, ok? Gen plizyè fason ou ka limen balèn. Te kòm mwen menm, mwen limen balèn nòmal. Te kòm balèn konsa, mwen pa limen yo lè Shabbat. Mwen limen balèn konsa, men ti piti, ok? E pa gwo konsa. Ti piti nou konnen k ap fini avan sware a fini. Paske ou konnen ou pa ka al dòmi pou al kite balèn, e ou konnen depi ou fin limen balèn Shabbat lan, ou pa ka etenn li, ok? Epi mwen menm, mwen limen balèn avèk lwil doliv. Poukisa nou menm medam yo, gen anpil moun ki limen balèn avèk lwil doliv, ok? Paske, guys, lwil doliv lan, fèy doliv lan pa janm tonbe, ok? Fèy doliv lan, li pa janm tonbe. Li pa janm, se poutèt sa nou menm medam jwif yo, nou limen balèn avèk lwil doliv nan fwaye nou, pou fwaye a ka toujou rete djanm, ok? Poukisa tou, guys, se poutèt sa nou itilize lwil doliv. Paske mwen m toujou limen balèn mwen a lwil doliv, guys. Poukisa ankò, se fi nan relijyon jwif la ki toujou limen balèn? Se toujou fi. Menm Ayiti, bopè mwen t ap viv Ayiti, li pa t gen fi avè l, se Andrena ki toujou limen balèn. Li pa anpeche, se kòm si gason pa gen okenn fi bò kote l, li ka toujou limen balèn nan, wi. Men si gon fi nan kay la, whatever li te jwif, li pa t jwif, se li menm ki pou toujou limen balèn nan. Poukisa? Paske Bondye di konsa, ok, fi yo, Hachem, li di fi yo, yo wè pi lwen ke gason yo, ok? Se fi a ki pou pote limyè nan kay lan, ok, pou klere kay lan, pou fwaye a, pou mari l ka byen travay, ok? Èske nou te konnen tou, medam, si nou priye pou mari nou, priyè a ap rive pi rapid ke si mari a priye? Pa egzanp, nou gen mari nou ki gen yon randevou nan yon travay. Mari a, ok, nou vle pou mari nou jwenn djòb la. Priyè pa nou ap rive pi rapid ke si se mari nou ki te priye. Nou konn sa tou? Nou menm fi a, se poutèt sa nou menm nou wè pi lwen, limyè an n ap bay lan, l ap rete nan fwaye a, ok? Se poutèt sa se nou menm medam yo, paske se nou menm ki nan mitan fwaye a, se nou menm ki pou fè fwaye a mache, se nou menm ki pou òdone mari nou, ou konprann? Pou fwaye a mache, pou fwaye a ka mache, se nou menm ki pou kenbe mari nou, di l fè sa, di l fè sa, òdone l, priye pou li, tout sa nou fè pou nou priye pou mari nou, l ap mache, se poutèt sa se nou menm medam yo ki limen balèn, paske se nou menm ki mèt fwaye a, se nou menm ki pou klere fwaye nou, lavi nou tou. On lòt bagay ankò, nou limen balèn, se pou nanm nou. Se pou nanm nou ka toujou eklere. Paske tout tan, imajine nou guys, nou pa wè tout bagay nan fènwa, fènwa, fènwa pa janm bon. Tout bagay nan fènwa pa bon. E sa fè tout bagay ou fè nan klarte, se bagay sa ki toujou bon. Ou pa wè menm lè w ap ekri nan fènwa, ou pa fouti byen ekri. Èske w ka ekri nan fènwa? Èske w ka li nan fènwa? Non. Se tout sa, tout tan w ap alimen balèn, se tout tan nanm ou ap klere. Ok? Poukisa medam yo nou limen 2 balèn, nou pa limen 2 balèn, nou pa limen yon sèl grenn? Kounye a mwen menm m limen 3 balèn. Paske mwen limen yon balèn pou mwen, On balèn pou mari m, on balèn pou pitit mwen. Ok? Lè m potko marye, li pa fòseman lè w poko marye pou limen balèn. Se manman w ki limen balèn pou ou. Ok? Lè w poko marye. Men depi w marye, se de balèn pou limen. Se youn, ou te gen dwa di konsa, ok, ou limen pou nanm ou sèlman. Non, fò w limen de. Pou ou menm avèk mari w. Paske lè nou marye, ou fon sèl a mari w, se ou menm ki limen balèn pou mari w tou, pou eklere nanm mari w, pou eklere lavi mari w, pou eklere fwaye w. Ok? E sa k fè nou menm jwif yo, nou limen balèn. Pa anpil moun yo met nan tèt yo, depi w limen balèn, se yon bagay mal. Se bagay mal w ap fè nan bouda moun. Non, balèn se yon bon bagay. Okontrè, si yon moun te ka limen yon balèn nan dèyè w, l ap byen bon, l ap eklere lavi w pou ou, ok? Pa gen kenn balèn, m pa konnen si moun yo mete nan tèt yo ke si yon moun limen yon balèn dèyè yo, yo pral mouri, yo pral sesi. Mwen menm m ta renmen yon moun limen balèn pou mwen, paske tout tan w limen balèn pou mwen, w nonmen non m nan balèn nan, se eklere w ap eklere lavi m. Kounye a guys, ban m ban nou yon ti istwa. Nou konnen gen yon moun ki di, Lea toujou ap bay istwa. Gon mesye, nou te ka wè, m pa konnen, al swiv mwen sou Instagram, n ap wè mesye sa. On videyo mwen te fè, Ben ki t ap jwe on jwèt, ba yo mete nan tèt ou yo, m pa sonje non l, ki t ap jwe avèk yon mesye nan salon lakay mwen an. Gen moun ki te panse se te mwen menm, se pa t mwen menm, se yon zanmi Ben. Ok? Se yon zanmi Ben ki rete nan building nan. Moun ki poko gen m sou Instagram yo, ale kounye a n ap wè videyo sa. Yo mete yon bagay nan je yo, yo wè tout peyi y ap jwe, ok? Se li menm, a mesye sa. Mesye sa, nou konnen guys, depi ou genyen paspò izrayelyen, ok, fò w fè lame, se obligatwa. Pa gen asòti de la. Pa gen kesyon ou se izrayelyen, whatever, ou te fi, ou te gason, pou pa fè lame. On sèl jan pou pa fè lame, fò w antre nan Izrayèl, yo gen de moun ladan l, moun k ap priye a moun k ap goumen. Si ou nan yeshiva, ok, w ap priye, w ap etidye labib, yeshiva, se sa yo fè, yo etidye latora, ou pa bezwen fè lame. Men si w wè w pa ladan l cheri, fò w al nan lame. Se de moun sa yo ki gen an Izrayèl. Y ap priye, y ap goumen. Ok? Se konsa nou ye. Li menm, li se Izrayelyen. Ok? Li gen paspò izrayelyen, manman l se izrayelyèn, manman l t ap viv lòt bò a. Li gen paspò izrayelyèn, but depi lè l piti, li vin viv Etazini. Aprè yo fin fè, m kwè l fèt Etazini, m pa sonje. Men li gen paspò a. Konnya, li pa al nan lame. Li sove l vin Etazini pou l pa t al nan lame. Pou m ka ban nou ki grandè balèn genyen wi. Pou m ka montre nou ki sa k gen nan balèn wi. Lè nou wè jwif yo ap limen balèn pou nou pa di, ah, se moun y ap bay madichon. Non, non, nou gen twòp bon bagay pou nou fè ak tèt nou nan balèn pou nou ta al bay moun madichon. Ya, kounya, misye ki al an vakans an Izrayèl. Lè l ap retounen, yo arete l. Poukisa yo arete l? Paske l pa t fè lame. E konsa l ye cheri. Depi w pa fè lame, m gen rabanit mwen an ki an Izrayèl, li gen yon ti frè li ki pa t fè lame, ki ale an Frans, l al abite an Frans, li konnen li bon, li pa bezwen fè lame, l al abite an Frans. Li tounen an Izrayèl, m pa ka sonje sa l t al fè, yo tou arete l, yo mete l nan prizon. Kounye a li, bon m di w, pou w pa fè lame tou, ou ka di w fou. Men pou di w fou, fò gen yon doktè ki ta pou ba w yon papye pou di konsa mantal ou pa bon, ou pa ka fè lame. E an Izrayèl cheri, yon doktè pa pral vin fè sa pou ou. Yo mete l nan prizon, li di l fou. Kounye a la, sa se ti frè, egzanp m ap ban nou wi toujou, sa se ti frè rabanit mwen an wi, yo mete l nan prizon, li di l fou. Kounye a lè l al kot sikològ, yo di w non w pa fou. Swa w fè lame oubyen w boule prizon. Li menm, zanmi Ben nan, yo arete l. Kounye a, pandan lè pòt la yo arete l, li al rele manman l nan telefòn. Li di manman konsa, yo arete m. Manman di, sa k pase? Li di, pou bagay lame a, yo arete m, yo pa vle kite l vin Etazini. Kounye a la, manman di konsa, oke pitit mwen, pa bezwen pè non. M pral limen yon balèn, m pral limen yon balèn. Manman rakwoche. Li menm menm nan tèt li, li di konsa, gade yon pwoblèm. Mwen rele manman m, ou konnen ti jèn. Mwen rele manman m, yo arete m. Tan pou l fè kontak pou lage m la limen balèn. Sa balèn nan pral fè? Oh, enben balèn nan te fè wi cheri. Manman annik leve, li ale pran ti balèn li, li limen balèn li, li di sa pou l fè. Yo bay pitit li paspò l. Pitit la antre isit. Han! Nou wè sa balèn ka fè, guys. Balèn s on bagay ki tèlman bon, ki tèlman ka eklere kay nou, guys, eklere lavi nou. Mwen menm, m limen balèn maten, m limen balèn aprèmidi, m limen balèn aswè. Gen de fwa m limen balèn nan pou sant, pou kay mwen ka gen sant, m tou limen l tou pou l eklere kay mwen. Ok? Paske fènwa pa bon. Bon, si balèn se pa t yon bagay ki te ka bay kay dife, bagay, m t ap limen l tout nan nwit lè m ap dòmi. Ok guys, tèlman balèn nan se yon bon, bon, bon bagay li ye nan lavi w. Kounye, mwen menm, m gen moun mwen limen balèn pou yo. M gen moun mwen, chak tan lè Chabat, kounye a m te konn limen 3 balèn lè Chabat, m limen yon katriyèm pou yon moun. M di sa m ap di sou li, m mande Bondye pou l eklere moun nan, moun sa, e m mete balèn nan. Nou, m gen yon ti bagay balèn ki gen 3, guys. Paske ou konnen se 3 nou ye, mwen menm Ben Ezekiel, m tou achte yon ti bagay balèn ki gen 3. Sa se pou m mete lwil, wi, sa se bagay pou m mete lwil yo, pou m ka mete, limen balèn nan. Kounye a la, dou sa m fè, m mete lòt ti balèn nan nan top. Mete l anlè tèt lan. M di, wè kote m mete l lan, Hachem, jan w wè m mete l anlè a, se pou moun sa toujou anlè. Eklere lavi l, ba l sante, ba l bagay. Ya! E guys, m p ap ban nou manti, depi lè m kòmanse limen balèn pou moun nan, m p ap ban nou manti, bagay yo pa menm jan. Ya, balèn se pa, li pa gen okenn bagay mal ladan l. M tande gen moun ki fè madichon, al limen balèn dèyè moun. Okontrè, si w al limen balèn dèyè moun, se klere w eklere lavi moun nan. Pou mwen menm se sa. Nan jwif la se sa. Tout tan limen balèn, guys. Mwen menm pa gon moun ki vin fè Chabat lakay mwen ki pa limen balèn. Pa gon moun ki vin fè Chabat lakay mwen. M te gen yon zanmi m ap pale avè l. Li di konsa, oh, sèl mwen menm, si m vin fè Chabat lakay ou, m p ap limen balèn. M di, se pa mwen menm ki fòse w limen balèn non. Lè moun vin fè Chabat lakay mwen, pa mwen menm ki di w limen balèn non. Se ou menm ki mande m poukisa m limen balèn nan, m eksplike w, ou di, oh, ebyen ban m limen tou. Ya, se konsa. M pa janm fòse moun fè anyen lakay mwen. Ok, men depi yon moun vin fè Chabat lakay mwen, poukisa balèn nan bon, Leya, poukisa w limen 3 balèn sa yo? Kounye a m limen yon katriyèm, poukisa w limen 3 balèn sa yo? M eksplike moun nan, m di men poukisa? Paske m vle fwaye m toujou klere, pou toujou gen amoni nan fwaye m, pou mari m toujou, nenpòt sa l manyen pou l fè kòb, nenpòt kote l ale pou moun resevwa l byen, pitit mwen tou pou aprann, pou sesi, pou sela, e that's it, moun nan limen tou. E poutèt sa, e lojik sa ki fè m limen balèn, guys. E lojik sa nou menm jwif yo, nou limen balèn. On jwif, whatever, ban m di nou, guys, gen jwif ki pa relijye. Mwen m konnen gen jwif ki pa relijye, ok? Ki ke jwif, yo jwif, yo gen dwa pa manje, yo pa manje nan lari, sa vle di yo manje kochè, men yo pa fè Chabat, se kòm yo gen anpil bagay yo pa fè. Depi Chabat la rive, yo limen balèn nan. Menm si yo pa fè Chabat la jan jwif la fè l la, yo limen l. Oubyen, ou gen dwa parèt lakay moun nan la, ou wè balèn li ap limen. Gen moun, mwen m konnen manman Robinson mwen an tou, tout jounen, li gon tèt fè mal la, ba l limen yon balèn. Li gon bagay la, ba l limen yon balèn. Paske li santi si yon tèt fè mal li gen, se twòp fènwa ki anvayi l, li limen yon balèn. Mwen menm tou, vire tounen, moun k ap vin lakay mwen, w ap wè m ap limen balèn. Bay mwen toujou ap limen, paske m vle fwaye m toujou rete limen. M vle mari m, tout sa l manyen pou li ka fè l laj. Menm si l te yon ti piti pou l vin fè l laj. Mwen m vle mwen menm tou, nenpòt kote m ale pou yo akeyi m. Avèk limyè yo wè a. Yo pa wè yon moun ki fè nwa, yon moun negatif, yon moun bagay. Yo wè yon limyè. Depi m parèt yon kote, yo wè se yon limyè. Mwen vle pitit mwen, fwaye m, toujou ap limen. E poutèt sa m limen balèn. Epi, nan kreyasyon an, premye sa Bondye te fè, se limyè, guys. Nan, lè Bondye t ap kreye, lè Bondye t ap kreye lemonn, premye sa l te fè, se te lalimyè. Se paske li konnen nou pa ta ka rete san limyè, nou pa ka rete nan fènwa. Why nou pè limen balèn? Balèn nan fè nou toujou rete briye nan tout kote nou pase. Guys, pèp jwif la, li toujou rete briye nan tout kote, nan tout peyi l pase, ok? Se sa k fè yo te ban nou pwoblèm ann Ejip, se sa k fè yo te ban nou pwoblèm ann Almay. Ou pa janm konnen si nou p ap gen pwoblèm ankò, paske tout tan nou rive yon kote n ap briye, moun rayi nou. Ok? E sa k fè lè m t ap vin konvèti an, yo te poze m kesyon sa. Yo di konsa, poukisa ou vle vin nan relijyon sa? On relijyon, yo te mete nou nan esklavaj, tout kote nou pase, yo pa vle wè nou. On relijyon, ou pa ka mete anba bò deyò, ou pa ka manje vyann kochon, gen anpil bagay moun yo ap fè, ou pa ta renmen fè yo, why ou vini ladan l? Ou wè sa m di w? Yo ba w tout sa, tout sa k mal nan relijyon an pou w pa rantre. Paske yo konnen se yon bon relijyon, w ap konprann? Yo bon relijyon, yo pa vle lòt moun vini. Yo toujou tyen aske, nou, yo vle lòt moun vini wi, men fò w sensè. Se pa paske w tande l bon w ap kouri vini, se ou sensè ou vle fè l. Èske w konprann? Se pou nou ka briye tout kote nou pase. Lesansyèl la, se pou jwif pèp la briye tout kote l pase. Se poutèt sa, nou menm, Bondye te di nou, limen balèn nan, gade, kenbe kòmandman an, epi sonje l. E poutèt sa, nou menm pèp jwif lan, nou limen balèn. Ok, guys? Konn si nou pa t konnen, se pou sa nou menm, jwif yo, nou limen balèn. M ap di nou mèsi, guys. M ap kite videyo a la. M panse m di tout. E guys, si nou gen kesyon sou bagay balèn nan toujou, nou ka al sou Consistoire d'Haïti, ok, n ap jwenn moun ki pou reponn nou. Mèsi ankò, avan m fini videyo a, a Aya Magic Candles. Di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen. Epi kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. E m ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!